Bonjour mes amours, bonjour mes amours, amis YouTube, amis Facebook, amis WhatsApp, amis Instagram, bonjour. E kòman sa va? Kijan nou ye? Se zanmi nou, sèvant nou, Chantal Roselina. Nou vle kòmanse avèk yon emisyon, mes amours, ki se Ligne de prière Piscine Bethesda. Ligne de prière Piscine Bethesda ki gen anba li Sòm 103, vèsè, les versets 1 à 3. Vèsè 1 a 3. Se yon emisyon k ap fèt an kreyòl, kote ke pou nou tout kapab patisipe, nou tout ki depòte partout dans le monde entier. Ok, mes amours, nou, pou nou kapab patisipe. Epi, emisyon, liy nan, se yon liy sèlman k ap rete sur la prière, men se pa pou di ke lapriyè, n ap plis ankouraje mwen mande rekèt, epi WhatsApp mwen, si nou genyen rekèt, ou konprann, ki pou ka fè, ki pou kapab fè m rete vivan avèk chanèl la. E n ap evanjelize ki pou kenbe chanèl la vivan. E n ap jwenn anpil deba, or des grands sujets, par exemple, la grandeur et le pouvoir de Dieu à travers la Bible, epi nou kapab jwenn devenez donc les imitateurs de Dieu, ke m renmen anpil, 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 et le plan de Dieu pour l'humanité après la chute, comment une femme doit mener une vie spirituelle dans un monde matérialiste. Nou gen anpil de grands sujets nou kapab trete sou chanèl sa, ki se yon chanèl de la prière, yon ligne de prière, Piscine Bethesda. Se yon chanèl de gerizon li ye. Bondye geri les maux physiques et les maux spirituels, mes amours. Li genyen nan Jean chapitre 3, le verset 16. Men, de vèsè sa yo m renmen anpil, se vèsè manman m, vèsè 16, vèsè 17 la. Mes amours, n ap pral derape avèk li. Le verset 16, Dieu a tant aimé le monde. Bondye renmen, Bondye yon sèl pitit li a li genyen, li voye l vin mouri pou nou sur la croix. E nan vèsè 17 la, li pa t vini pou l vin jije, pou l vin kondane, men l te vini pou nou kapab jwenn lavi pa li menm. Cela veut dire que, mes amours, nou pa la pou nou jije, pou nou kondane. Mes amours, Jezi Kris nan ministè li, Jezi Kris pa jije nou, li pa kondane nou, li pa mande nou poukisa nou te fè sa, pa poukisa nou pa t fè sa. Nou wè, si nou li les quatre premiers livres apôtres, kòman ke l te trete ka yo. Paske se sa l te vin fè, li pa kite emosyon mennen l ale, li pa kite santiman mennen l ale. Enben, mes amours, nou wè eta peyi nou, jan nou malad. Èske w konprann? Nou malad, nou ladan l. E gad, nou wè eta peyi nou, paske se dèyè ya m ye depi 2017. Nou wè eta peyi nou, mes amours, se pa yon fantom mwen ye, mwen viv yo tout evenman, tout sa k pase yo, yo pase dèyè m nan. Kòman ke nou sou presyon, mes amours, nou sou presyon. Men, tande pou nou wè. Tande pou nou wè. M konnen anpil moun ri m lè m di Ayiti ap bon. Anpil moun ri m. Men mes amours, mwen genyen non ministè mwen, non òganizasyon mwen, se DK, DK, God is the only hope ministry. 2 Chroniques chapitre 7, le verset 14, Lamentation 3, les versets 22 à 24. Kote ke nou gen revelasyon sa anba banyè ministè nou. Si mon peuple celui qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Men manman pèm la, et je guérirai son pays. Bondye ap geri peyi nou. M konnen pwovizyon sa, wa Salomon te fè li pou pèp li a, pou pèp Izrayèl, si pèp la, lè inogirasyon tanp lan, si pèp la, li te fè lapriyè sa, mete l la pou pèp la, nan 2 Kwonik chapitre 6, lè nou li l, nou jwenn tout lapriyè la. Men, li te di, si pèp la fè yon bagay ki mal, Bondye, si pèp la ta arive depòte tèt li, mèzamou, nou depòte patou nan lemonn antye, si pèp la arive fè yon bagay ki mal, ok, si w ta deside pou voye sotrèl, bagay ki pou devore pèp la, Pa bliye, si pèp la nan kote l depòte tèt li a, kote li a, si nan direksyon li a, si l vire fas li devan tanp lan pou l rele w, pa bliye Bondye papi cheri ke delivre yo, delivre yo, tande kri kè yo, gen pitye pou yo, gen pitye pou yo. Ti, mezanmi, sa k fè m renmen di timoun mwen yo, e pa fòt mwen, m travay ak timoun anpil dèyè a. M travay ak timoun anpil, m renmen di timoun mwen yo. Epi m gen yon emisyon tou konsa, timoun mwen yo, kiyès ki moun, kiyès ki ta renmen viv lavi? M se timoun. M se timoun nan Bondye. Nou se timoun, nous ce sont des enfants de Dieu. Devenez donc les imitateurs de Dieu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. E sa k fè m renmen anplwaye tèm timoun mwen yo. Kiyès ki ta renmen jwi lavi? Tout sa n ap jwenn li sou chanèl evanjelizasyon sa. Ligne de prière piscine Bethesda, la, e Sòm. 103, vèsè 1 a 3. M se yon viktim, se yon moun ki te, gade, m pa ka kontwole konbyen lejyon, nou sonje nèg ki te nan simityè a? M pa ka kontwole konbyen lejyon ki te sou mwen, mèzamou. Bondye geri m, mèzamou. M pa al ka divinò, se pa divinò, se pa masolòy, se pa anyen. Bondye fè kichòy pou mwen, mèzamou. Bondye fè kichòy pou mwen. An nou rete sere kole avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la. Abòne, mèzamou. Abòne, se yon chanèl ki vivan li ye, men misyon nou an kreyòl pou tout moun patisipe pou nou rete sere kole pou peyi nou kapab debloke. Wi Bondye ap fè kichòy pou peyi Ayiti mèzamou. Yon minit aprè la twò piti pou Bondye debloke peyi a. Ou konn sa k fè sa? Nou deja fin pirje tèt nou. A kiyès nou gen kont? Pyès moun, se youn ak lòt. Ou konprann? Se nou menm. Nou deja fin pirje tèt nou, nou deja fè tout bagay. Nou sèl senpleman, nou bezwen koube nou devan Bondye pou nou kite san Desalin. Ou konprann? Desalin, tout, gade, Jezi Kris Nazarèt li vivan. Li chita adwat Papa, l ap renye, li se wa lap wa pou tout tan. Jezi Kris Nazarèt, li te depouye l, li te vini sou latè, li vin mouri pou nou. Li manje, li bwè, li fonksyone, li manyen, li pale, li gen tout, epi lè l mouri, li leve, li retounen manje, li bwè, li vivan, li chita adwat Papa. Tout wa ki mouri, yo ret anba tè. Tout prezidan, tout bag yo ret anba tè. Tout drapo k monte li desann. Men pouvwa l pa janm desann li menm. Pouvwa l rete entèg. Li vivan. Li vivan. Sela vle di ke ewo nou, Desalin, Petyon, li te mouri, ou konprann, Boukman, yo te vèse san vrèman pou nou te kapab gen endepandans. Men yo ret anba tè a. E m gen yon bagay pou m di nan evanjelizasyon mwen, pou moun ki tande deja, si yo te gen pouvwa pou yo te leve, yo t ap kale nou wi, m ladan l tou wi, pou sa nou fè avèk endepandans lan. Enben, pa bliye, ou konnen nou menm se konsa nou pale nan chè sa, men pa bliye, nou gen yon moun ki p ap poze nou kesyon san sa. San sa vèse, se san sa k mete m la. Le sang versé de Jésus de Nazareth vivant ki vèse sou lakwa pou mwen ak pitit mwen. Moyiz nan Detewonòm chapitre 30, apati de vèsè 19, Vèsè 15, desann, vèsè 19, li di, Moyiz, pa bliye, di pèp la chwazi lavi pou yo ak pitit yo. Nou gen yon, mezamou, nou gen yon post k ap fè aktyalite sou YouTube la. Mezamou, m kontan anpil wi. Nan Dike Dike Ministry Channel, nou abòne, nou ankouraje m. Kounye a chanèl sa se yon chanèl de priyè pou nou abòne mezamou. Li te di Moyiz, di yo chwazi lavi. Pou yo kapab viv avèk pitit yo. Tounen vin jwenn Kris la pou nou rete nan relasyon avèk li, chwazi lavi. Pa bliye, Bondye ban m preche nou levanjil de rekonsilyasyon. Se pa yon levanjil de jijman, de rekonsilyasyon. Mezamou, se sa se entwodiksyon nou. Emisyon ap kòmanse demen si Dye ve. Sa se yon ti goute. Demen si Dye ve l ap kòmanse an kreyòl. Men pa bliye, se emisyon devanjelizasyon de priyè, yon pwogram devanjelizasyon de priyè. Se nou menm ki pou ankouraje m, oke? E kijan n ap ankouraje m? N ap tèks, n ap wastap. Si nou gen yon kesyon k ap fatige nou, nou kapab mete l anba. Tout enfòmasyon m ap anba. Nou kapab tèks mwen, nou kapab wastap mwen pou mwen vini avèk li. Epi n ap gen emisyon nou, epi tou n ap rekèt priyè. Nou pa bezwen gen pwoblèm pou rekèt priyè yo, mande rekèt priyè yo. N ap rete sere kole, n ap priye pou mwen, n ap priye pou nou. Lapriyè lafwa geri malad la. Epi se konsa Bondye ap fè nou gras, l ap debloke nou, l ap kase chenn nan pou nou. Paske lè nou chèche Bondye granm maten, nou gen anpil benefis. Gen anpil benefis tou wi nan lapriyè. Nou jwenn anpil benefis. Paske lèswa nou pa bezwen pè. Paske san, ou wè nou te chèche Bondye granm maten. Enben lèswa, pòt nou, fenèt nou kadnase avèk le sang versé de Jésus de Nazareth vivant. Ok mes amours, mes amours, an nou rete sere kole avèk mwen. Nou menm ki sèl, ki dekouraje, ki abati, ki aflije, ki anba gwo emosyon, gwo desepsyon peyi nou, ki depòte partout dans le monde entier. An nou abòne ak chanèl la. An nou abòne. An nou fè Bondye konfyans. Nan pwen anyen Bondye kapab pa kapab fè. Li ka fè tout bagay. Tout bagay. Tout bagay. Otomatikman lè nou resevwa lanmou an, tout mal chanje. Otomatikman tout mal chanje an byen. Tout lenposib devni posib avèk lanmou Bondye. Lanmou Bondye. Lanmou Bondye. San sa k te koule a pa janm pèdi valè l. Mezamou, nan soufrans nou yo, n a va gen yon lapè. N a va gen yon lapè nan soufrans yo. N a va gen yon lapè, n a va gen yon sourir nan soufrans yo. Mezamou, abòne avèk chanèl la. Abòne, abòne, sa se entwodiksyon nou. Abòne avèk chanèl la. N ap wè demen si Bondye vle. Tout enfòmasyon mwen anba. Se zanmi nou, sèvant nou, Chantal, Pastè Chantal. Bye!